byen pase la. Se pa vre? Wi. Gad cheri, nou pral chita la. Ou konn ti pati pap. M konn sa. Se pou lajan. M konnen depi gen lajan kote. Sa k genyen? Di nou Lova. Monchè, m sezi menn, lè ti dam nan bay patnè a kalòt la menn. Ah monchè menn, sa bon sò yo menn, paske ti dam nan menn, li di m konsa li pa renmen Ja Rule menn, li pa renmen Ja Rule e mwen menm ke li renmen. Men ke, m di, m pa vle di Ja Rule sa, paske Ja Rule tèlman ap panse avèk ti dam sa menn, se tèt chaje menn. Sa vrèman fè m mal menn, m pa konnen mwen si m pa pran nan kou a tou non papa. Non, vale. Wè, jodi a, wè ti dam konsige menn, wè ti dam sa menn. Monchè bèl, monchè bèl ti nana. Ah, wè, pa wè, epi sa se menn. Ay, m pa, paske pa menm, m pa fin renmen ti dam nan la, m sorry, m pa fin renmen, men ke m pa fin renmen. Kisa k te pase talè a la? Paske ou pa sou pran, ou pa esplike m anyen. Di m non. Renmen, nou konnen, misye menm pa menm renmen, l ap vin anbrase m. Li vin anbrase m, m pa menm renmen l menm, m fout l yon kalòt. M pa gentan wè si l leve, si l pa leve. Waw, m pa menm, m pa konn si m p ap kont kle a sa. Sa ye, sista? Sa wè m di lè m pa renmen misye, m pa konnen si m p ap kontre a Wisly nan, di m pote yon ti flè pou li. Waw. Ti flè sa pou li. M pa konn si m p ap kontre ansanm avè l. Kyèt mesye, tout zanmi m yo pati kite m depi lè m fin pran kalòt sa. Sipòte m pa ka sipòte m. Ja Rule men, e w ap pale pou kò w menm. Oh, ah, men, depi lè a menm. Oh, alo, baz mwen. Sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye, ou poze w? Ou konnen nou la, man. Ah, yon ti monnen w te bezwen prete? Ah non, pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm. Demen maten ou pral vin kote m, baz. Ou pral vin kote m demen maten. Si w pa gen tan apremidi a la, demen maten ou pral vin kote m. Ah, mwen se bon, bon jan patnè m ye. Fò m prete kòb la kanmenm. M pa ka pa prete kòb la, m se bon zanmi m ye. Mwen tcheke patwon la mesye, patwon pa ta prete mwen ti kòb paske m santi m gon pwoblèm, m santi m pa alèz. Fò m tcheke patwon an, se avè l m ap travay, fò m al tcheke l lakay li a m wè si nou li a prete mwen ti kòb. M pran sa pou m ka toma. Fè ok cheri, m ap ba w pa w la pou w achte tenis la Toma. Sa m pran pou m ka peye kay la e non plis tou pou m ka fè yon ti makèt. Paske w konnen fò m fè makèt. Ti kòb sa pa kont pou mwen non cheri. Li p ap kont cheri, oh oh, tout kòb sa m ba ou a. Ok, ti kòb sa. E mwen menm. Se pou m achte tenis lan rapid, yo ka ban m manje. Ok, men sa m kite li. Pa mande m ankò, paske si m mande l ankò, bon. Gade yon ti fanm Bondye fè m kado. M konnen sa, m konnen sa. Mwen menm tou. A chak fwa, m panse pou mari. Mwen menm tou. Fò w achte tenis la. Mèsi. Ou menm ki pral achte ansanm avè m. Anben ok, m pral achte avè w. Demen si Dye vle, m pral chèche w pou nou ale achte, tande. Pale de sa Ismaël menn, m pa janm wè medam yo ankò non menn, pale m de sa te pase non menn. Monchè medam yo mwen m pa janm wè medam yo tou non mwen, ni mwen menm tou m pa janm wè yo non patnè. Anben papa fò m ta chache yon fòm just pou m kapab wè medam yo pou m ka rele Kamita menn pou m konnen nan kijan sa te pase menn ou konprann paske fò m chache wè l menn. Oh ey Ismaël menn, talè se m wè 2 moun ap vin la menn, sa vle di sa se yo menm menn, menm sa pa ka pa yo menm non menn. Bonswa. Salut. Kòman nou ye, nou anfòm? Nou anfòm. Ok, ok. Ap fè nou fè ti mache? Wi. Ok, ok, ya sa enpòtan anpil. Ou chita? Ou ap estidye? Chita. Di m non sa w fè menm pandan kijan w te pase avèk Ja Rule menm? Kisa w fè avèk Ja Rule? Kijan nou konpòte nou menm? Ayè, misye li m pa renmen fason ke jan l ap vin anbrase m, m pa konnen m pa menm renmen ansanm avè l, l ap vin anbrase m. M fout misye yon kalòt mwen pa, m pa gentan wè si l leve si l pa leve, Non, non, ou pa dwa fè sa. Nou konnen se ou mwen. Non, ou pa dwa fè sa. Ou konn sa k plis enpòtan pou mwen? Se renmen ak Ja Rule. Sa k te pase? Di m non, di m non. Ou ban m mare tèt menn bagay sa yo, sa k te pase? Di m non. Oh, m prèske pa ka pale. Sa w genyen menn? Depi lè ti fanm nan te fin ban m kalòt la menn. A no jou la m pa tè. Oh, bon, kòman nou pa ale lopital menn? Aktyèlman, m poko al lopital non, men. Di onèt menm. Dèfwa, e nan pisin nan m lage kò m menm jis pou m ka naje sou laje. Mwen, ou konnen, men, on moun vin tann la, ka vin pran tout plezi nan pisin nan avè l la bagay. Epi menm, pou eta sa ou ye la menm. Chè, kalòt sa fè m fè tout maladi yo nèt menm, li fè m fè sik, m fè tansyon, m fè kolera an menm tan. Nèg wè pase menm touse m santi m ap touse. E kounya menm kisa w panse fè menm? Bon ba sa men ou k zanmi m menn ede m non depi lè menm Wesley m pa wè depi lè a menn. Ou pa janm wè Wesley menm? Li k fin mennen ti pwazon rat la ban m ti pwazon rat la wi. Anben menn sa w panse? Ann ale non menn nou pap ka rete la pase nan na prale menn na panse bay yon lòt jan pou nou sa. Menn si w pa bay li tèlman anfle menn. Ann leve menn. Non menn ou se patnè menn. Ou konnen m prèske pa al lopital yo di de mwen. Bon. Oh, sa k genyen baz mwen? Kòman bagay yo ye man? Bon, t ap dòmi, gen nou t ap bwè. Ah, nèg t ap dòmi la, m t ap bon ti trak la, baz, m t ap bon ti. M t ap bon bagay la, se pa konn bon bagay. M t ap bon bagay la, baz, m t ap bon bagay la, wi. Waw, patwon, malad, malad. Kòman bagay yo ye, fè chita la. Patwon pa bon menm, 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 menm. Sa w genyen, sa w genyen, sa w genyen? Patwon, tèlman m santi m, jan m santi m ye la, patwon, se lopital m ta prale. M pa bon menm, santi m pa bon menm. Ni kòman menm, ou pa ale lopital la, ou di m non. Sa k fè m vin la. Epi lòt jou a, bon, malgre sa, kòm nou pa t janm wè, men m pa konnen pou tout sa ke m t ap di w yo, si w te byen metrize yo nan tèt ou, epi kòman ke, kijan w konprann bagay yo. M poko bezwen moun kounya. Kounya se sèvant m ye, se Bondye k pou chwazi moun pou mwen. E vre? Men m t ap swete ke ou reflechi, ou konn sa m te di w lan. Kisa w panse? Di m kisa w konprann. Bondye m ap kite l chwazi pou mwen paske m pa renmen vakabon k ap mache, k ap bwè kleren nan baz tout jounen. Bon, m ap di w, pou de tout sa w ap di an, bon. M rete kwè ke m pa yon moun konsa, ou konn sa m te di w lan. Palan de Djakout la, m gon sipriz pou ou. Se vre? Wi. Waw. M kontan se vre, jodi a ou kapab chwazi ou fè m kado sa, mwen renmen sa anpil. Men se ke mwen kontan se vre, men se ke pou daprè mwen menm, se ta rejwenn Djakout epi pou ta kapab ba li, paske mwen ta renmen pou ta fè yon vi avèk Djakout. Ok. An palan de. M bliye bagay Djakout la, kounya se nou de k ap pale, pale de mwen menm ansanm avè w. Enben ok, pa gen pwoblèm kòm ou di sa, e m konnen lè ke yon moun renmen yon moun, m ap panse sou sa, m a gentan ba w repons, kòm ke w te di w gen pou ale, mwen t ale m a gentan ba w repons sou sa, dakò? Ok, kenbe kò w, dakò, ya. Men, lavi a se konsa li ye, gad jan Djakout ap panse pou ti manzè menn l ap byen panse pou li, men se mwen menm, e m pa menm si li menm menn, men se mwen li kounye a li pot flè, sipriz fè m kado, monchè, m pap kapab non, m pap ka fè Djakout sa menn, pito m ta leve m chache kote m jwenn Djakout menn, fò m ta tou ale menn, fò m ta chache jwenn Djakout ankò. Di m non sista. Di m non cheri, kòman bagay yo ye? Zanmi m nan ale, m pap ka rete pale ansanm avè w ankò. Ou pito fè bagay yo deyò. Ou gen mari ou ki batay pou ou. Epi la m wè. Ti nèg sa fou pou mwen anpil wi, sa wè nan sa. Li pa mal, li pa mal. An palan de sa m wè Wilmis se de Djakout l ap pale. Lopital la ou di m non. Sa k fè m vin la pou wè si w te ka prete m yon ti kòb mwen si m te ka al lopital paske m pa bon menm. Ah, ou wè bagay yo, ou wè bagay yo m t ap di w lòt jou a. Lòt jou ou touche yon lajan, ou pran tout lajan, ou voye ale bay madanm ou. Kounye a meni. Kounye a meni. Non, ou konnen sa k fè, ou konnen kòman bagay yo ye, sa k fè m te voye kòb la, paske ou konnen lè w gen yon madanm pitit Ayiti, ou oblije voye, men li gen anpil bagay lè w fè ou pa panse nan sa aprè w ap vin reflechi, men vin la pou wè sa w te ka fè pou mwen, m pa bon menm. Menm lè w gen madanm nan vre, menm lè w gen madanm nan vre, men lè m di w yon bagay fò w koute m. Fò w koute m, ou pa konprann? Fò w koute m, ou pa ka pran touche yon ti lajan pou pran tout lajan menm pou voye ba li. Jis pou 15 la m kwè la, jis pou 15 la m kwè m ap gen lajan nan men m la baz, jis pou 15. Ata 15 nan patwon, bon e si egzanp bon m pa ka travay, sa w ap fè, fò w ta fè yon kòb pou m al lopital la paske m pa bon, m pa bon menm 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 menm. Non, nan semèn sa m p ap ka fè anyen pou ou non, paske jis pou 15 la, m ap gen randevou pou m ba w yon ti monnen. Men pa gen pwoblèm, kòm ti patnè k ap travay ansanm avè m lan, sa k ap travay ansanm avè m ansanm avè w la, m ap tcheke misye m wè, paske kòm se yon sèl travay nou ye, m ap tcheke m wè sa li ka di m. Non men tcheke pou wè, m p ap ka fè anyen pou ou baz, m p ap ka fè anyen pou ou. Mwen la, genlè m ap fè yon ti kite w la m prale, m pral tcheke lòt konpay travay mwen an, sa k ap travay ansanm avè m nan, pou m wè si m te ka jwenn ti kòb la, m wè sa m ta fè. Men ale, tcheke, tcheke, pou wè sa k ap fèt. Dakò. Mesye, lòt jou m fin peye misye, li pran tout kòb la, li ale voye Ayiti. Li pran tout kòb la, li voye Ayiti bay madanm li. Kounye a ou pa konn si fi sa menm pa fè lòt gason. Ou pa konn si li pa fè lòt gason Ayiti, tout ti kòb li gen, voye Ayiti, voye Ayiti. Men fò w kite yon men nan pòch ou tou, pou si w ba l. Ah, ou wè si w ta mennen m lopital la. Ou wè nan pisin sa menm, nan pisin sa m lage kò m nèg jis pou ka. Tout kò m rèd, rèd, rèd.